Mesye dam lasosyete, kouman nou ye? Non pa mwen se Pè Zabo, granmoun nan. Jan nou tande pwovèb la, bourik fè pitit, se pou do l poze. Ebyen m gon pitit fi m renmen n anpil. Aprè lanmò manman, m fè tout sa m konnen k posib de mwen pou m lite ak pitit mwen. Menm lè bagay yo pa t fasil, men mwen debouye mwen kou m konnen, tankou mèt Janjak pou m fè edikasyon pitit mwen. Ebyen tout sa k ta vle kanpe anfas mwen pou pitit fi m nan, humm, m p ap pale. Ebyen jounen jodi a, lè n ap gade, lajenès la fin tounen pouriti. Ata pou grenn pitit fi pa m nan, humm, Pè Zabo p ap pale. Pè Zabo p ap pale, sèl sa, pa bliye al abòne ak chanèl la ki se Jiji Wendina, paj Facebook lan Pè Zabo Komedyen Lakay pou nou jwenn bèl videyo. Istwa sa chaje tèt chaje. Rete swiv avèk granmoun nan Pè Zabo. Mèsi!